Mezanmi moun yo, fanatik yo, m pa santi m te ka pase jounen an pou m pa t fè nou wè kòman dlo ap koule nan kanal la. Vin gade ansanm avèk mwen. M deja di nou sa deja, lye sa se yon lye touristik ke l ye. Sa se kote, sa e nan rezèv la m kanpe la. Sa e nan rezèv la, sa se de lin blok. Malgre travay la poko fini, m oblije pote ti videyo sa pou nou. Peyizan yo, jaden peyizan yo ap fin peri, yo te soupriye komite kanal la pou fè yo jwenn yon ti dlo. Sa se yon motè ki voye yon dlo 4 pous. Malgre jan sa ye, swiv ansanm avèk mwen kòman dlo ap koule nan kanal la. Sa se pa kou lage dlo a. Sa se yon motè k ap voye, k ap bay peyizan yo ti dlo, ti lasistans annatandan. M pase la se jis pou m te kapab fè nou wè kòman sa ye. M p ap twò rete non ansanm ak nou. E m swete chak moun k ap pral koute, k ap pral gade, ou gen kòm pou devwa like, abòne e pataje. Se te yon plezi pou m te pase la, pou m te fè w wè kòman travay la bèl. Kanal Dinite, kanal fyète, kanal ki reprezante yon lye touris pou Wanament. Swiv ansanm ak mwen. M ap mande w, pandan w ap gade videyo sa, pataje l bay yon zanmi, pataje l bay yon frè ki ta renmen wè kòman dlo ap kouri nan kanal la. Sa se kanal Fyète Wanament. M fè yon kout kamera bak pou w kapab wè kòman sa ye. Sa se bak, m fè yon kout kamera pou w wè kote m soti. M vire. M ap kontinye. Swiv ansanm ak mwen pou w kapab wè kòman sa ye. E m ap tou di w sa, m vin moutre w kòman sa ye, men m p ap twò rete, paske dlo a frèt. Dlo a frèt, e dlo a gen yon wotè ladan. E se pou lakontantman ki fè m vin, m pase la pou m vin pote sa pou ou.